ye la guys, it's your boy Angel the rapper trapper. Nou genyen. Too cute nan kay la. N ap toujou genyen. Too cute nan kay la. E n ap toujou genyen. Jay nan kay la. Guys, vlog sa se yon ti vlog kote ke nou pral shopping pou Jay paske pi fò rad li twò piti pou li. Yeah. Nou pral gade sa nou jwenn pou li epi fredi a pral kòmanse. Yeah. Nou bezwen bon chat pou li, se poutèt sa nou pral shopping pou li jodi a. Nou di poukisa nou pa fè yon ti vlog pou nou, nou ka wè bagay. Men Jay guys, men Jay. Jay ap dòmi guys, nou ka wè. L ap dòmi. Jay ap dòmi guys. So guys, ann swiv. Se bagay m vin fè nou wè, se bagay Ti vin fè nou wè, e se bagay kouzen vin fè yo wè tou. Kouzen dèyè kamera guys. Ou konnen kouzen, kouzen pa pa la. Ann swiv. Ann swiv avè nou guys. Ou pa di konsa ou gen family Josiane avè w pral achte. E pa kache w te kache baz. Jojo, prezante tèt ou Jojo. Guys yo konnen m deja. Ki bò guys yo konnen w lan? Kòman yo pa konnen m nan? Oh. Yo konnen m deja wi. Bon dat ou pa lage videyo. Ah m la, m ap vini 2026. Guys, men kouzen. Kouzen la. E li pa kouzen? E li liye, e li liye, pa bon. Alèz. Lavi manman pa dous, too cute. Ni de moun ni avè l. Depi w gou, ou k ap sipòte w, lavi manman pa ka difisil. Èske nou tande guys? Gade. Kout kamera, gade kout kamera m ap ba w la non. Gade kout kamera non. Bon non, fè chans. Gade kout kamera non Marijo, gade kout kamera non Jojo. Ooh, ooh, guys, gade bagay m ap fè nou wè guys. Gade, gade, gade. Jay, what's up Jay? Yo man, yo man, what's up? Gade Jay. Say hi guys. Jay, Jay. Li wè kote li ye. Say hi guys. Men too cute nou, men too cute nou. M di w pa gen vire. Sou chanèl la te konn gen vire. Non, pa gen vire. E sa m di w. Gade Jay, gade Jay, gade Jay guys. Jay, yo Jay, Jay. Guys, men Jay. Jay ap gade wout yo, nou wè li? Kounya je li sou kamera. Gade wout yo, gade la. Gade la. Nou wè nèg la? Jay ap gade pye bwa yo. Wi, pye bwa yo l ap gade. Gade pye bwa yo non. Kamera sou li, wala ap ri ri. Ayiyi. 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 Wi. Wi non. Wi. JJ. Wi. Wi. Li pa vle ri non guys, li pa vle ri. Nèg la konn ri. Li rete serye. Wè, la, wè li, wè li, l ap gade. Wè li vire je l ankò. Jay. Guys, li gen yon ti non ki rele Jay pafwa. Nou wè l guys. Wè, pafwa la, li pa sou sa, li sou sa, li pa sou sa. Li pa gade bwa yo. Wè kounya l ap gade, wè je l, wè je l, l ap gade wout la. Wè, je l anlè. Jay. Jay. Jay Jay. Jay Jay. Jay Jay. Eh? Gade l ap gade guys. Wè nèg la, nèg la fin jèn jèn nèt. Jèn jan. Nou rive guys, kounya nou pral desann. Yeah, nou rive. Nou rive. Nou pral spend money pou Jay. Yeah. Pase pran Jay nan. Yeah, m pral bay kat mwen la. San pwoblèm. San plenyen. Men Jojo. Ah, guys, yo. Ou gen vi wi Jojo. San plenyen. E wout prestans. On gran fanm ret on gran fanm, guys, ok. Guys, nou konn bagay yo deja, guys. Mwen se bagay m vin fè nou wè, se bagay n ap toujou wè, guys. Abòne a chanèl la, ok? Abòne a chanèl la paske nou back. Nou back, guys. Nou back pou bon. Pou bon. N ap toujou jwenn videyo. Wè desanm lan, M di nou sa, Vlogmas san kanpe. Chak jou yon grenn videyo. Guys, Chak jou yon grenn videyo. Guys. Ey, l ap fè seren sou. Oh, pa gen seren. E l ap fè van. E gen van ankò, guys. Non, non, non. W ap kite seren tonbe sou li, talè la. Pa kite seren tonbe sou li. Li pran mari. Nou pa pran chèz la, kòman n ap fè mete nan bagay la? Oh yeah? Let's go. Men guys, men kamera. Men kamera yo. Men kamera yo. Men kamera, men. Look, look. Look, Jay. Jay. Pa kite seren tonbe sou nèg la pou l pa malad. Guys, sakrifis. Sakrifis. Bon, grann li ka fache akoz nou pati avè l nan seren an la. Oh, l ap fache kanmenm. Wi. Kouzen, pa bezwen pran m ankò, non. Men m janm bouke pran w. Ey, kouzen, depi nou pa di w kanpe, pa gen kanpe, non. Pa gen kanpe, baz. Paske se bagay nou te pwomèt guys yo n ap fè yo, se bagay n ap fè yo. Nou wè Dada pa lwe m poutèt bagay sa w ap konsa w ap etou, pa gen kanpe. Guys, pou moun ki toujou ap mande m kòman vant mwen fè plat konsa, enben vini m pale nou de Yesoul Fitness. Gade yon machin. Li pa pran anpil plas anndan an. Se sa k fè se li menm mwen achte mete la pou m fè spò. Youn nan rezon ki fè m renmen l, se paske l vin avèk gwo ekran sa. Ou ka gade fim ou vle sou li, ou ka gade bèl videyo ki pou motive w lè w ap fè spò. Epi ou ka vire l. Wè li ka move guys. Ok guys, kounye a n kòmanse fè spò a avè m. Premye sa m pral fè se moute sèl la paske l twò ba. Ok, li bon la. M lage l. Ou mete pye w nan sa, ou tache l byen pou safety. Li vin avèk 2 app guys, Peloton epi Yesoul Fitness. M pral fè spò ak Yesoul Fitness jodi a, tou 2 gen videyo pou motive w. Ni Peloton, ni Yesoul Fitness. Kounya m gentan nan app Yesoul la la, m pral kòmanse. Sa se youn nan leson yo ki pou motive m pandan m ap fè spò a, m chwazi sa jodi a. Tout sa moun nan fè, m ap fè l. Li tèlman bon. Ouh, m tèlman bouke la, wè. Si w vle w ka kanpe. Ouh, lè w santi w bouke, epi w ralanti, epi w chita. Ouh. Guys, si nou enterese, peze nan link lan paske map mete link lan pou nou nan videyo a pou nou ka pran pa nou an. Epi wè sa guys, li vrèman bon menm pou granmoun ki aje. Je nou yo pa twò fonksyone byen, nou ka achte sa pou nou fè mouvman lakay nou, li vrèman bon. Ak Yesoul, se solisyon pou tout moun. Ooh. Li wè papa l se ri l ap ri. Li panse m bat la. Yo! Papa l t ap kondi l pa t Men Jojo guys, men Jojo. N ap soti. Ale non. N ap soti. Ey, nou ka mete mikwo wi. Mikwo a nan men w kouzen? Non. Guys, nou gentan anndan la, guys. Nou gentan anndan la. Jay pou moun li pa vle ret ladann wi. Lè nou te vin avè l deja. Min, wi, min. Men sa m t ap di. Rete la, Jay. Yeah guys, so nou anndan la guys, nou anndan la guys. Ann swiv guys, ann swiv. Yo yo. Mwen mwen mwen. Amen, amen. Depi se mwen l pa ka pa ri. Fè lòt moun yo parèt li pap ri a lòt moun yo. Guys, si nou panse m manti m pral fè Marie Jo parèt devann. Gade pou wè si lap ri. Parèt devann. J J J J J J Ki bò? Li tap janm ri? Li tap janm ri? Pa gen ri pou li non. Pa gen ri. Manman Jay gen tap chache pou Jay la guys. Ki mwa Jay mete? Ki mwa? 12 mwa. 12 mwa? 12 mwa, 9 mwa. Ay nan 18 ou ye la, e tou cute. Sa 12 mwa. Anyway, 18 wi. Pi fò ladan yo e 18 wi. Ou konnen gran plan ye. Nan ras gran plan soti. M ap gade sa mwen, de sa yo mwen la pou le moman. De sa yo. Mwen poko. Pa bliye guys, nou pral nan moman fredi la. Nou gentan nan, nou gentan. Nou gentan nan moman fredi. Sa vle di ke la, se bagay sa yo sèlman k ap bon pou Jay. Men non, ban m dèyè kounya. Papa pral dèyè. Ok kouzen? Alèz wi. Se Daddy Jay k ap chache bagay pou li. Ay, e 12 mwa e la yo ye tou cute. 12 mwa, 9 mwa Jay mete guys. Men manman penmba. Tankou sa pou l dòmi. Men manman penmba. Men manman penmba. Wè guys. Èske nou wè guys? Hein? Ban m di nou guys. On pwofesyonèl m ye. M se on pwofesyonèl nan sa m ap fè a guys. Lòt bagay m gentan pran la pou Jay. Sa la pa gen moun ki p ap renmen l kouzen. Li valide? Non, valide. Valide. Hein? Ban m di nou. E manman n te la, manman n pa t wè l. M potko renmen menm, kilè m te poko kòmanse chache. Kouzen. Men. Men ni. Bon Nike. Hein? Hein? Guys, sa m di nou, se pwofesyonèl mwen ye. Non, nou pa gade pri. Depi se pou Jay, nou pa gade pri, kouzen. Nou pa nan pri a, kouzen. Wè guys, nou te konn ap di l pa vle depanse, depi lè Jay fin fèt la, li di l ap achte san gad dèyè. Nou pa gade pri. Depi se pou Jay. Li pa gad pri, li just ap pran, ap pran, ap pran. Non, pou Jay nou pa gade pri isit la. Nou pa gade pri menm guys. Oh, sa ou bay pou zipe timoun nan, eh? Non, e Jay, Jay pa nan mouvman sa. Men Jay. Fò gad kamera, cheri. M pa bezwen gad kamera, m p ap gad anyen. Mwen bon, m p ap fè moun nan figi. Kouzen, sa w genyen kouzen? Gade lè li. E, w ap fè yon bon travay la. M renmen sa wi kouzen. Pa pale. Kanpe non kouzen. L ap mache pran anpil videyo. E, guys yo, menm ke yo pa wè m men yo tande vwa m. Depi w pè kamera a ou p ap mache kote m ye. E sou ou kamera. Paske kamera ap sou ou. Vle pa vle l ap sou ou. Li fè kòlè guys, li fè kòlè. Li pa li parèt wont. Oh men lap pale a guys yo gentan kòmanse mesye. Oh. Di guys, nou te gon mikwo ki pèdi, li sot tete. Men wè, lap bat poul pran lòt la. E guys, nou te gon mikwo ki te pèdi la. Li an fouye. Ey nou jwenn li back. Tout enèji te gentan ale men antouka nou jwenn li back. So ann kontinye vlog la guys. Se bagay m vin fè nou wè. Jay bezwen desann atè guys. Eske nou desann atè? Mete l atè. Atè l bezwen ale wi. Kisa l bezwen pran? Gade kouzen, gade. Mande sa l bezwen pran. Mande. Genlè koulè a l vle. Men ni, men ni, men ni. L ap mache, l ap resi mache jodi a kouzen. Kouzen l ap resi mache. Nou ta wè Jay mache. Kouzen. San pa ko rale, m t ap fè yon sèl kouri. Yo di l t ap kouri guys. Ey kouzen sa poko fèt? Non. Pou yon timoun mache san l pa rale. Wi. Non, sa fèt. Sa fèt. Li pa fasil. Annik pou yon timoun nan leve. Wi. Gen sa fèt. Epi l mache. Sa fèt gen timoun ki mache san rale. Jidi, sa pou fanm guys. Kòman se do bay la pou fanm nan guys? Kòman se do bay la? Menm pè kamera mesye man. Bon pou ou. Ki mak sa ye? Those are Nikes. Yeah, Nike. Air Max. Li bon? Yeah. Ou Nike. The Yeah, sa bubbles. bon. Ok guys. Sa bon. Ok, pou Pou koulè a l mande si e pou fanm nan. Wi, poutèt koulè. Sa di fanm gon koulè? Sa pa bon kouzen? Bay fanm. Pa bliye. Se pou Jay nou vin achte jodi a. Pou Jay wi, m gen money pa mwen. Oh, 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 m ale guys, m ale. Oh, oh. I like it. Oh wow. Nice. If you like it, I like it. Oh, so high. Very nice. It's so high. Very nice. Good. Medam, mete nan kòmantè si nou pa t ap renmen sa. Oh, guess li ye guys, guess. Enben pran. Li pran wi, li pran wi guys. Gade. Gade. Ooh, li lou, li lou, li lou. Sa pa bon pou Jay, kilè ap bon pou Jay? Sa l poko pran pou li. Sa pou tifi. Sa nou wè fòson wi. Ou wè fòson pou fi. Se sa k nan fòson kouzen. Se fi sa k nan fòson. A pa gen fi. E pa sa non, m mande Bondye sa, m renmen sa kouzen, se pou tifi li ye, m mande sa k nan Ti fi, tifi al mande w, tifi al mande w la wi kouzen. Al mande w li. E 10 an m te di kouzen, mwen, e 10 an m kenbe wi mwen, m pa konn anyen ankò. Guys, bay tifi bèl vre, gade, gade yon bèl fòson. M gentan ap imajine, m pa di sa non, men m gentan ap imajine kijan m ta pral abiye tifi avèk sa. Sa pou Jay. Vince? Mwen renmen bagay la foto ap pran. Mwen renmen Vince. Paske mwen renmen mete Vince, mwen se Jay mwen renmen. Pa ka pa renmen. Non, li pou pa goumen. Men li lou wi, li lou wi malgre sa. Li lou? Yeah. Konbyen? 34, 34, 34 guys. Ou bay timoun yo mete tout kòb sa. Kouzen ou gen bagay nan men w kouzen. Ou pa gen ti pye sa kouzen? On a ki wi beb gade. Mwen ap vin pran yon tout bagay lap sone nan monte m kòm la menm. Mwen menm vòlè bagay pou m sa kòm la. Guys, nou pran kèk bagay la men pa pran. Anlève, anlève yo wè l. Beb chwazi kèk bagay pou Jay. Montre yo, silvouplè. Bagay a mak sèlman l pran pou Jay. Ou wè? Men piske pa gen afè, nou pa jwenn bon chat pou Jay dòmi, nou pral fin shopping nan Burlington. Ann swiv avè nou guys. Li gentan lou wi men fò m gade mwen sa nou pap pran tou wi. Èske nou ap pran tou? Men sa Jay pran tande, men sa ki bon pou Jay pou l mete nan bouch li. Oh yeah, sa yo l ap ka kenbe l. L ap kenbe l pou l met nan bouch li pou sansib li. Enben ok, jere sa madanm, kenbe. Jere sa. Yo di Marie-Jo jere sa kouzen Marie-Jo. Bagay a map. Jay konnen m pa fè. Kisa k ap bon la? Kisa k ap bon? Chwazi. Nou pral chwazi, ok? Chat yo pa fin bon, yo pa straight, n ap kite yo. Sa se tout sa papa l achte pou li, e li pral fin fè rès shopping nan nan Burlington. Gade Jay, guys. Montre Jay. Yo, man, what's up? Sa yo, n ap kite sa yo, baby. Yo pa desire. Bay, ou pa ka achte bagay pou yon jou pou timoun nan. Yo, Jay, Jay. Kòman pa pou Jay, kòman ni? Say hi, guys. Ni daddy. Mezanmi, guys, genlè si m pa t gen tete, Jay pa t ap konnen menm se papa l. Depi l wè papa l, li bliye egzistans li. Timoun yo pa fèt pou manman, pou papa yo fèt. Manman se pou sa. Al fè paw la. Sa yo pa fè a, Jo, sa yo pa fè a? Al fè ti a. Kouzen, moutre m teknik la, kouzen. Kouzen. Poukisa, kouzen? Pou plim yo. M pran nan kou sa deja lè m achte yo. On jou mete plim nan wote, plim yo pa ti. Gade kouzen, mesye. Nou konnen gen ti gason Ayiti bay. Nou bay ti moun yo bay, ou konprann? Bèl bagay nèt wi, kouzen. E nan shop m achte pou yo, m shopping pou yo. Gwo bagay nèt. Moun yo ap debake. Gade Jojo. Li toujou ap grate nen l. Men sa m pran. Pou Lendon. Sa pou Skyler? Pa konn sa l ap bon. I have my friend, m ka peye separate. M ka peye separate. I have my friend pay. Okay? She don't look at the price. She closed? Yeah, l ap lou nan men. L ap lou. M te di konsa w t ap achte yon sandal fè m kado. E sa fè m pa peye sandal la. M gen men m pa chwazi. Se mwen bon pitit sa. Se mwen menm. Guys, la m fin peye la mwen, m pap ba nou manti, li lou anpil. Li lou anpil kouzen. Y ap di e plen m ap plen men e pa plen non men li lou. Guys, li pa sipoze di lou menm paske li di depi se pou pitit li li pa fyè. Ok. Menm mwen m sezi bagay sa. Li lou e li poko fin achte. Konbyen nou panse li ye? 200. Li nan 100 oubyen. 200. Èske m bay manti? Li nan 180. 217. Really? Wè. Wow. Li peze, li Wè yo peze. sezi guys. Bon menm yo menm yo sezi. Kòman yo, poukisa nou sezi? 200. Sa poko anyen. Li pral fini. Li pral fini nan Burlington. Ebyen, se yon pitit gason m ba ou, ou sipoze swaye. Pitit gason mwen bay. Si se te yon tifi, se mwen ki t ap plis swè pou tifi a. Li menm se acha Jay, se sou kont li sa ye, guys. Menm si m achte sou kat mwen, l ap remèt mwen l back. Guys, lè nou rive nan Burlington, n ap fè nou konnen. Direksyon Burlington li ye, tonton. Pase nan jou. E m mèt sere resi a kouzen? Non, fò, n ap sere l. Ah, ok. Sere l. N ap sere l. Apre videyo a fini, nou ka tounen tout bagay, wi. Wi. So, sa n ap fè? Nou prale. Ok guys, so, ann swiv. Ann swiv. Nou wè li guys. Nou wè l. Guys, kounya nou vin nan Burlington, ok? Yeah guys, nou gentan rive la kounya la, nou pral depanse lòt lajan toujou, nou konn bagay yo deja. Papa Jay ap depanse pou Jay. Yeah, manman Jay ap depanse tou. L ap depanse pou manman Jay tou, m ap fè l depanse tou guys. Jay dòmi. Jay dòmi guys. Dòmi. M ap pran bagay mwen yo, bagay mwen yo anndan. Oh, ti pitit li a tonbe wi. Ti pitit li tonbe. Li gen lè M ap lave l pou li nan bagay la. Jay Sipli, Jay Sipli. Wi, pran wi. Valiz nwa. Rès lèt la pou l ka bwè l anndan. Ann swiv guys. Ann swiv guys. Kounya nou pral antre nan Burlington. Yeah, nou pral antre kounya. Keep going. Èske gen vi pou fè? Ah, pa tèlman. Pa tèlman. Gen, pa gen. Pa tèlman, manti. 6h48 guys. Epi li klè konsa, eh? Sa sipoze pi klè toujou. M konnen yo di lè a chanje. Ò, te pou lè l 5 è la, lè m al travay yo la. E 4 è l ye pou mwen. Guys, nou wè men madam Josiane. Li pa li parèt nan kamera. Ya, ya, se Jojo. Mwen gade wè la. Konnen kilè Jojo ap ba nou manje, guys. Mande yo, mande yo. Mande Jojo. Mande yo. Ki tann, ki tann, ki tann. Ki tann y ap tann la. Men bon, gen kon fè guys yo tounen pou atann wi. Ay sa, mwen sa Ayiti yo kenbe timoun konsa. La pi fris ke lòt kote. La pi fris. Eh, pa bon? Pa bon? Se byen n ap pran guys. Tou pran sa, tou pran sa. Tou pran sa. Ok, thank you. So guys, ann al depanse. Open. Kouzen, wè kamera te sou mwen, kouzen. Kamera sou ou. Pa twò sa, non? Guys, kounye a la, n ap itilize mikwo. Èske lè n ap fè vlog nou sipoze itilize mikwo, guys? M pa konnen. Kounye a e nou menm ki pral di m. Too Cute. Oh, that's silicone. Nou ka tande Too Cute k ap pale tou, wi, paske li gen yon mikwo nan men l. Spoons. Ok. Mwen kiyè silikòn li pa fè. Tankou Jay ki pa vle ouvè bouch li sa. Sa. E vre? E vre, yo pa kenbe anyen vre? Sa w konnen pase, enben se pou sa Jay pa vle ouvè bouch li lè l ap manje. Ou wè se sa pi bon? Se sa m te ka achte nan kiyè sa pou li annatandan l fin abitye a manje a. Men ou ka achte l, ou ka eseye l. Se eseye w ap eseye nan moman. Ou pa pran bwòs la tou? M pa vle bwòs. Pa gen lòt koulè, m pran sa. Pa gen lòt koulè non, e pa vre? Ou sèvi avèk yon sèl koulè sa? Oh! Sa bon. On lwa ki di gason, tifi sa nou ka sèvi a woz? Guys, sa nou panse? A mikwo oubyen san mikwo? Marijò ede m chache chat non Marijò. Too Cute, ou gentan jwenn plizyè wi, montre guys yo non. Ou gentan jwenn plizyè la. Sa bon? Bay pou l dòmi, li bon, mwen m pa al gen anyen non mwen. Hey. Sa e pa 3 6 mwa l ye? Kote l? Sa, men Ban mwen. Li kòm make l? mwen l detire, babe. Mwen l detire. Ya, 3 a 6 mwa wi. L ap bon pou li? Talè l pral twò piti pou li. L ap twò piti pou li. Ya. Se moman fredi l ye. Chat yo p ap jwenn yo. Ay moun yo bote yo la nan moman. Moun yo bote yo nan moman. Men e sa k fè fò nou toujou gade. Pa gen yo la menm ankò. E pa vrèman gen bèl bagay ankò la non. Wi. Moun yo bote pi fò bagay yo kouzin paske se moman fredi. Jay pa ka dòmi avèk sa yo tou. A 24 wi, 24 mwa. Bon mwen kot sa 24 mwa. Bagay sa, bagay long. Moun yo pa kite bagay sa yo men e kòmsi chak chak tan pou nou ta fè yon pase pou nou wè si nou jwenn yon grenn chat pou li wi. Yo pa kite anyen non. Sa pa bon? 6 a 9 wi. Konbyen mwa sa dat Jay gen youn konsa wi. Non li pa menm jan. 6 a 9 mwa wi. Li menm jan? Non, sa ap twò bagay li. Li pa bon pou li. Lòt la li gen youn ladann men li pi gwo mwa. Sa bon? Si sa tap bon, si te gen lòt koulè nan sa. Sa pap bon pou li. Sa bon. L ap bon? Ya. A m di nou guys, se yon pwofesyonèl m ye mwen menm. Men mwen l manke detire men l ap bon wi. 6 a, 6 a 9 wi. O sa ap bon. Li manke detire men l ap bon kanmenm. Pwofesyonèl m ye. L ap chofe l byen. Sa ap chofe l byen. Ban mwen sa. 6 a 9 mwa sa ye tou wi babe. Li yon ti jan detire l ap bon pou li men ni. Li yon ti jan detire. Men mwen m ba yo, men mwen m ba yo. Men yo, men yo. Tonbe sou bon yo. Pwofesyonèl m ye mwen menm. Gade, gade yo fè pye a. Oh la n ap jwenn pou li. Sa yon 9 mwa. Sa bon. Sa bon. Jay gentan good la wi. Ala nèg gen bagay pou l dòmi mesye. Guys, Nou menm nou pa gade pri isit, se annik, o sa bon, enben ok, nou pran epi n al peye. Se konsa l ye. Twò long? Ou bil pou youn deja? Li bon, li bon, li bon, li bon. Li bon? Mhm. L ap bon. Sa ap kenbe l cho, ou wè sa? Sa yon 12 mwa. L ap bon pou li. 12 mwa? E sa yo l mete. Jay ap mete 12 mwa. Ya. 9 mwa, 12 mwa. Sa pral depan si 9 mwa a stretch. E yo Jay mete. Sa e 6 a 9 mwa, but li yon, sa ap fè l, ap chofe l tou nan moman fredi a. Gade bagay. E sa k fè m pran li. Ou pa di guys yo gade bagay non. Gad bagay guys, gad bagay. Nou gentan fè guys yo wè bagay so, hey, nou fini. Nou prale. Ya wi. Ou ko fin gade? Hein? Kòman nou pa fin gade? Mwen gade mwen si m pa jwenn yon de grenn ankò. Guys, mwen jwenn sa. Nou ka wè. E pa mwen ki jwenn yo? Sa e mwen ki jwenn li, babe. E vre? Ya, ya, mwen ki jwenn sa. Pandan menm pral tonbe sou li, li te di yo men yonn. E nan nik, hein? Ah, too cute. Ou pa ban m kredi a. Papa Jay jwenn sa. Oh. Li stretch epi 12 mwa li ye size la. Yeah. Sa vrèman bon men lè l ap mete l, nan met sa pa gen, li pa tou gen pye. N ap just mete l dòmi a ba nan pye l. N ap mete ba nan pye l. Yeah guys, so ann swiv guys, ann swiv. Jay gen bagay wi. Èske Jay pa gen bagay? Gen bagay. Gen bagay. Hein? L ap kraze kredi l. Guys, nou ka wè nan kòmansman videyo a nou pa t mete mikwo. Yeah. Lè nou vin mete mikwo kòman nou twouve sa? Èske nou vle nou toujou kontinye fè videyo avèk mikwo pito oubyen pou nou fè vlog yo san mikwo? San mikwo. Mete l nan kòmantè a pou nou ka konn sa renmen tande bri yo, men gen defwa bri yo konn deranje moun. Lè nou mete mikwo a, nou p ap vrèman tande bri k ap fèt bò kote nou an. N ap plis tande vwa nou. Vwa nou. So guys, sa nou pito, mikwo oubyen san mikwo? Wè, Jay gentan plen chat la. Wè nou wè? Li gen pou tout moman fredi a nèt. Pou l byen chofe. Oh, misye leve. Oh, 12 mwa wi. Pandan Jay gen 4 mwa, e 12 mwa l ap mete la wi. E ou di pou jiskaske l gen 1 an, li p ap gwosi, li p ap vin, li p ap grandi. Tande, li di pou jiska 1 an. Jay gen 4 mwa l ap met bagay 1 an. Non, e pa sa non, 1 an. Jis di lè li gen 1 an, e pa sa ou met sou li pou l dòmi ankò. Non, e lòt ti bagay ou pral met sou li. E sa m di w, m di w li gen dwa pa, li p ap ka mete yo lè l gen 1 an. E sa m di w. Antouka. Pandan l poko menm gen 1 an, wè se bagay timoun 1 an l ap mete. E pa manti non. Oh wow. Gran plan, gran plan, gran plan. Ah, ou konnen papa l se yon gran plan. Non, papa l se yon gran plan. Kounya guys, Tonton l se gran plan. Dènye sa nou gen pou nou fè. Kouzen l se gran plan. Matant li gran plan. Ya, sa e pa manti. Dènye sa nou gen pou nou fè guys, m ap gade kèk ti shoes pou mwen si m jwenn yon de ti tenis pou li paske m renmen abiye nèg la lè m ap soti avè l met ti tenis, apre sa pou nou fini. That's it. Li di pye atè. Li genyen yo pa mete yo, yo pa bon pou li. Ou genlè pa wè. Lè l al lopital la, ou pa janm wè. Jay leve. Jay Jay. Jay Jay. Oh, gade mwen. M gade nan shoes yo la, m pa wè anyen ki serye. Ya, pa gen anyen, guys. Pa gen anyen. So nou pral peye. So nou pral peye. Yeah. Epi pou n al lakay. Yeah. M swete. Ou mèt pale, ou mèt pale. M swete ke nou byen enjoy vlog la, guys. M swete nou pa skip anyen. Nou pran san nou gade tout, tout, tout. Swete nou pa skip. E nou pataje. Fò nou pataje paske nou pap lage nou ankò guys. Nou vini pou bon. Pou bon. Se sa l ye. Abòne. 100K, misyon se 100K. Se sa objektif la ye guys. 100K. 100K subscribe. Yeah. Ann pran plak la. Jou nou pran plak sa guys. Pa gen moun k ap ka kenbe nou. Pa gen moun k ap ka kenbe nou non guys. E sa k fè nou ap bat, n ap try pou nou fokis nèt ale. Nèt nèt. Jay? You do say hi? Li p ap ri pou ou. Wè m pral parèt, kote m pral parèt l ap ri. Pa ri, pa ri, ou ta ap ri m. Jay? Men se manmi l ap gade. Jay? Ok, let's go. Kot Marijo? Marijo, sa gen la? Marijo fou, li gen 50 dola sou kredi l la sèlman li vle depanse l. So guys, E Anzel Marijo, Anzel Marijo 1 dola, chak moun. Okipe l, guys, okipe l, tande. Ala frekan. Mete l sou li, kouzen. Pale, Jojo, si manti, pale non. M pa pale. Si e manti, defann tèt ou. Eh, pale non. Jo pral swipe pou Guys, se pa vre. Pou Jay. Li pral swipe pou Jay, guys. 50 dola m gen sou kredi a, guys. Ebyen, m kraze kredi moun yo. 50 dola sèlman, 50 dola sèlman, guys. Bon, si guys yo bezwen, m ka ba li. Ban nou wè. Ban guys yo wè. M ap pale pou guys yo zèl ou dola. Ou t ap fè 1000 dola la, eh. Ou konn si 1000 moun zèl ou gen 1000 dola? Ou t ap fè 1000 dola la. Sa kote gen li menm nan? Kenbe kamera. Pa bliye nou gen kameraman non. M sorry si w pa gen youn. Wi, bèl. Ou te gwo chanèl ou kraze l. Guys, gen bagay n ap wè wi guys. Jojo gen lòt kay. New kay. Oh. Jojo ap fè de post nan moman la. Oh, my God, je suis choquée. Ann bat bravo pou Jojo, guys. Let's go, let's go, let's go. Alè, menm vlog kay la l pa fè pou guys yo, non? Non, m ap fè li. Mwen m pral, nou pral filme. Pa pale, nou pral filme pou li. Guys, m pral fè vlog kay Marijo a pou nou menm. Vlog Christmas kay la, m pral filme. Yeah. M pral fè vlog la pou nou. Thanksgiving nan se lakay li nou pral manje. Yeah. Lakay Marijo nou pral manje. M pa fin kwè sa, non. N ap fè? Non. Nou poko fin konfime. Kay moun ki gen plis fanmi ladann nan. Se li ki pou fè manje. N ap fè? Kòman nou pa fè a? N ap fè manje, n ap fè. Sa ou poko ka konnen. Al pale, reyini tout fanm anndan kay la, mete yo chita pou poze yo kesyon. E lè sa wa di, pou Thanksgiving nan w ap deplase tout youtubè yo vin lakay ou. Yeah. Se lè sa nou pral konnen si n ap deplase. Bon, se lakay nou w ap vini. Oh. Lakay nou w ap vini. Marijo. Pa vin kòmanse tranble la non, kenbe pawòl. Ou gen kay ou p ap fè manje? Se travay m pral travay la. Pa vin kòmanse tranble la non. Li travay nan 5 è di maten. Li vin lakay li nan 1 è aprè midi. Sa vle di l ap gentan fè manje, guys. Joe. Ou pa pale, ou pa di anyen, Joe. Joe, no. Guys, konnen, yo konnen m deja. E kouzen, mache kouzen. Gade, gade lè kouzen. Hey. E men kado wi pou timoun yo pou desanm pou Christmas la. Se kouzen k ap byen pale nan videyo. Echanj de kado. Echanj de kado. Konsa Non sèl jou ka foli demen wè yo voye yo jete. Ann swiv guys, nou pral peye. Nou pral peye guys pou n al lakay. Gade Jay guys, gade Jay. Kontan wè nou la. L ap gad nou tou de a wi. Je l ap fè je l fè a goch a dwat, a goch a dwat. Waw, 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 waw. Manman Jay. Waw, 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 waw. Men wi. Papa l ap gade. Ou pa dakò l gade papa l? Manmi devan la ou gad papa. Ap gad Jojo. Woy. Gen zansiv yo sou guys. Guys, èske nou wè ling nan? Ling nan long anpil guys. M p ap ba nou manti. Se vre, lèt li sot bwè la guys. Li sot bwè lèt. Bwè? Bon, on sel bwè. Sa te di. Ya bwè tout. Misye renmen lari kouzen. Wè li pa kriye anpil. Li pa kriye anpil men. Bon nan lari pa pale. Ou wè li kriye? Ale di lakay la pou wè la. Guys, nou resi rive. Babe ap peye. Ya, n ap peye. Ya. 10. Por favor, pase a la caja 10. Li lou? Wi. Li lou anpil. How much? 365 m kwè. Thank you. Li bon toujou pou pitit gason. Ok guys, kounya nou fini, nou fin shopping pou Jay. Yeah. M panse ke se la k ap pou mete fen nan videyo a. E m t ap di nou sa, si toutfwa nou bezwen yon videyo kote m ap mezire tout sa nou achte pou Jay yo la, mete l nan kòmantè. Mete l n ap lage. E li k ap next videyo a pou videyo sa. Ok guys, so m ap di nou pa bliye follow nou sou Instagram, Judith Dormeus N. One J dan rapè. Tout kote. N. N, J. J Nyon. Tout kote guys, share ba yon fanmi, yon zanmi pou ka ede nou grandi guys. Yeah guys. N ap wè yon lòt fwa nan yon pi bèl ti videyo. Bye bye. Bye.